Bonjou, bonswa. Mwen se Trax Joseph, mwen se prezidan Òganizasyon pou Dinite Ayisyen. Men nan prezantasyon sa, m pa prezante m antanke prezidan òganizasyon ayisyen, men m prezante m tankou yon senp sitwayen ki apiye yon ide jenyal ke m wè kominote a li pran. Lòske on bon lè, on zanj ekri sou gwoup nou genyen an ke an nou mete on ti kòb ansanm pou n ede sa yo ki Ayiti an. Ayisyen sa m poko konnen. M tande l rele Malkòs, men m poko konnen l an pèsòn. M pa konn si m konn wè l deja. Men s on bagay jenyal. E anpil nan nou konprann sa tou. Ti Eli pran inisyativ kote ke l kòmanse ap òganize tout bagay. Se byen. Nou deja fè gwo bagay isit. Pa egzanp, gwoup sa ki egziste depi dèzane, si ke w rete ladan l toujou, sa demontre w se yon moun ki kwè nan inyon. E yon lòt bagay espesyal ki gen nan gwoup sa, nou enkli Ajanten ladan li. Kounye a la, pou ki sa k fè m chwazi patisipe nan jan de aktivite sa? Se yon rekò ke nou pral bat lòske nou menm sitwayen ayisyen nou met tèt ansanm, nou voye yon ti kòb ale san ke n pa pase pa yon òganizasyon. Paske mwen menm pèsonèlman, malgre m prezidan òganizasyon, depi m tande òganizasyon mwen vòlè. Ok? Paske òganizasyon pral di w fòk li depanse pou sesi sela. Ok. Men ann eseye fè l kote ke se nou menm ki pran inisyativ la. Kote tout bagay dwe fèt klè jan ke nou deja prevwa fè sa. Etap ki rete kounye a la se annik voye kòb lan Ayiti. Epi, etap ki rete kounye a se annik voye kòb lan Ayiti. Epi montre videyo ke chak moun jwenn kòb lan, kòb lan pa al jwenn yon sèl fanmi. Depi nou annik fin fè sa, nou ap reyisi. Apre sa, pi devan nou ka fè pi gwo bagay, men ann eseye wè si nou kapab arive fè sa antre nou menm antanke gwoup sivil pou kont nou. Sa ap vrèman bèl anpil. Alò, kounye a la, pou yon moun patisipe, moun nan ka bay sa l vle. Paske ide an se patisipe, lè m di sa l vle antanke an peso, paske se peso n ap voye, se kòb n ap voye. Ide an se senpleman patisipe antanke gwoup pou fè yon bagay konsa tounen yon reyalite. Ok? Egal nenpòt ti kòb ou vle bay, depoze li. Kenbe resi w pou l ka. Bon, nan ka ke w pa vle bay kòb ditou, ou kapab tou senpleman ekri yon mesaj pou montre ke w akonpanye inisyativ sa. Diferans ki gen antre inisyativ sa avèk lòt Ayisyen ki yo menm pèsonèlman bay èd pa yo, yo gen dwa bay gwo èd, sè ke glwa li pa retounen sou yon grenn moun, men la l ap retounen sou tout kominote an. E li montre inyon ki gen antre nou, kote ke nou ka fè yon bagay, menm lòske l gen lajan ladan l. Egal, an nou kopere nan sans sa. E m tou pwofite pou m di nan gwoup la, ann eseye wè si n ka ap trete lòt Ayisyen yo avèk plis tandrès, plis afeksyon, pa di yo move pawòl, paske sa yo gen enpak sou nou. Ke nou trete nou tout avèk respè, pou yo pa wè nou tankou yon pèp bosal. Konprann? Bueno, pou tèmine pou avèk videyo an, se ke pwojè a li bèl, patisipasyon montre aklè ke nou kapab ini nou fè yon bagay ansanm. E si n fè sa, sa ap chanje istwa nou. Isit an Ajantin, n ap bay egzanp a lòt peyi ke nou menm nou kab òganize nou, fè yon bagay pou l sòti klè. Malgre aprè nou fin fè l, si gen plent, nou kapab fè sa toujou. N ap wè kòman ke n ka travay pou nou fè yon bagay ankò pi byen toujou. Ok? M konte sou nou, m ap tann patisipasyon nou nan pwojè sa ke nou ap eseye reyalize. Bye.